Videyo sa se pou tout fanm k ap twonpe gason. Ok, ann swiv. Yon gran jou pou 2 jèn sa yo kanpe la devan yon asanble paske yo chwazi marye. Men kòm Labib di sa nan Jenèz 22, li di li enpòtan pou fi an kite kay manman l avèk papa l pou ke li al fè yon sèl avèk yon gason. De menm pou gason an tou, li enpòtan pou l kite kay manman li tou avèk papa l pou l fè yon sèl avèk yon jèn fi. Men maten an la, m ta renmen konnen èske pa gen yon moun kòmsi ki ta vle enpeche sa fèt maten an, maryaj jan selebre. Bon, m pa konn. Jan m wè a genlè pa. Wi pastè. M gon mesaj a pase a Jorab. Bon, Pierre Classique gon bagay pou l pataje avè w, m espere ke ou prete tout atansyon avèk li menm pou tande sa l ap di. Jorab. Donk, ou se yon fanm vrèman m renmen anpil. Men domaj, m ap tou swete w jwaye Nwèl. Pastè. Wi, mesye. E pou mwen ke m p ap ka marye ak Joane ankò. Rezon. Bon, poukisa ou kite ap soufri konsa menm? Kote, waw. Joane, ou domine m anpil wi. Ou domine m anpil cheri. M pa ka dòmi non. Kòman dòmi pa nan tèt mwen? Joane, m vle w wi cheri. Retounen avè m non bebe. Ou te vle mwen epi m te fè sa w te fè a. Joane, kisa m te fè w? Donk, m te di w pa ba sa enpòtans, pa ba sa valè. Eseye konprann mwen, Joane. Non. Se fini antre nou. Joane. Wi. Ou di sa tout kè w, cheri? Wi, a tout kè m. Cheri. Princess, ou konnen m rive yon kote, kote m enpasyan pou ou. Anben w enpasyan, w ap bay vag. Men a chak fwa ke mwen enpasyan, mwen moute moral mwen cheri. M di ke Madam Joanne se yon princess ke m renmen anpil. Men cheri, Silteplè, m ta renmen w retounen nan vi m pou mete sekirite nan mwen menm. Ebyen, si w wè sa, ou p ap gen sekirite non. Lè l te genyen l lan, ou pa t konn enpòtans li. Waw Bondye! Joanne, je t'en prie chérie. Je t'en prie. Joanne, ou konnen byen vrèman ke m renmen w. Ou te renmen m. Waw. Joanne, retounen. Kè m ouvri ap tann ou chérie. Ou wè depi ou nèk antre anndan m cheri, m ap tou kadnase. Pwomèt mwen w p ap fè sa w te fè ankò. Cheri, m mande w padon. Malgre sa pa t grav men m mande w padon. Ebyen oke, m dakò. M retounen. W asepte? Ou retounen avè m cheri? Wi, m retounen avè w. Ebyen mèsi anpil cheri. Dakò cheri. Rezon. Madam Joanne se yon prensès ke m pa t janm kapab konpare l avèk lòt fanm. Paske tout sa m te bezwen lakay li, m te jwenn li. Joanne ki fè m p ap ka marye ansanm avè l ankò? Joanne arive twonpe m. E m t ap pase yon pakèt mizè, yon pakèt andirans, kote lanmou m pa t gen sekirite pou li. Ki fè lanmou m pa t gen sekirite pou li? Se li menm ki te koz sa. Men, te vin rive yon kote, li te rezoud tout solisyon. Akoz m t ap soufri anpil pou l te retounen ansanm avè m. Men, ki fè m t ap karese l, miyonnen l pou l retounen, mwen te vle fè l soufri andirans ke m t ap soufri a. Paske sa te fè m mal anpil.